Kòman w ye Nadège? Sa fè lontan, kòman sa ye? Di nou, èske efektivman polisye a se mari w? Kòman sa ye? Pale ak peyi an, pale ak moun ki se dirijan peyi an, di egzakteman kisa bagay lan ye. TT, bagay yo pa bon pou mwen menm. Mari m al travay depi dimanch. Yè swa m ap pale ansanm avèk mari m nan 11 è di swa. Mari m di m se gaz yo ap fè, y ap mete gaz nan blende pou yo ale Pòtoprens, pou yo retounen ankò Kabarè. Depi yè swa, mari m pran bal, lòt polisye yo di mari m pran bal depi a 11 è di swa. Yo ap rele bakòp. Frantz Elbé di pa gen cha disponib. Yo di pa gen cha disponib. Pandan yo di pa gen cha disponib, mari m pran bal nan pye pandan l kouri antre anndan yon kote. Yo di m konsa se avèk 11 è a la mari m mouri. Mari m pa t mouri depi yè swa. Moun yo kite mari m mouri TT yon sèl bagay m bezwen pou leta peyi m fè pou mwen se kò mari m m bezwen. M pa bezwen yon goud nan men yo TT. M pa bezwen yon goud se kò Roberto m bezwen pou m antere Roberto. M pa mande leta peyi m yon goud. Sa pou Frantz Elbé fè pou mwen se pou l voye al chèche mari m, voye chèche kò mari m ban mwen nan men bandi yo. Yo konn bandi yo byen TT. Se pou Frantz Elbé voye chèche kò mari m ban mwen, pou m antere mari m, pou pitit mwen yo wè papa yo. Se sa m bezwen pou Frantz Elbé fè. Waw, èske nou ap viv lontan, nou gen timoun, kòman sa ye? Paske se m pat konnen sa, se vrèman tris. N ap viv lontan, nou pral gen 13 an ansanm TT. Waw. Pral gen 13 an ansanm avèk Roberto TT. Nan ki inite li ye nan PNH la, nan ki kò? Nan udmo, nan udmo li ye. Nan udmo li ye Roberto ye TT. Kounya m pa konn kòman pou m fè. M bezwen kò mari m TT. M pa mande yon goud, m pa bezwen yon goud nan men leta. Yo pran cha yo, yo voye polisye al veye plaj prive. Se prive yo voye al veye plaj prive ki fè mari m ki fè yo rele yo pa ka jwenn cha pou te sove lavi mari m TT ki fè mari m mouri kite m. Roberto gen 39 an TT, mwad mas sa bay Roberto 39 an TT, men leta peyi m leta peyi m manje mari m TT. Ah bon, bagay la tris wi la, bagay la tris anpil. M pa konn sa pou m fè TT, ou pou ede m, e ou pou ede m pou Frantz Elbé al fout chache mari m ban mwen, pou Frantz Elbé al chache kò mari m ban mwen TT, pou m antere mari m, m pa mande yo yon goud, m pa bezwen yon goud nan men yo TT, sèl kò Roberto m bezwen TT, apre sa m pa bezwen anyen ankò, sèl kò Roberto m bezwen. Bon, se sur ke ni Frantz Elbé ni ekip li, yo ap tande, dayè yo pa janm pa branche emisyon an. Se sur ke yo ap tande. Depi TT mari m mouri, mari m fin mouri TT, yo youn pa rele m, se mwen menm k ap rele yo. Mwen menm k ap rele yo pa janm ban m yon bon repons. Yo pa janm ban m yon bon repons TT, mari m mouri yo pa janm ban m yon repons TT. Ki kote, bon m poze yon kesyon, ki kote Roberto Chaleston te kòmsi afekte pandan dènye jou sa yo? Èske l te nan komisarya oubyen nan yon pwen fiks? Ou pa t konnen sa? Gen Kabarè li te ye. Kabarè li te ye, li m gen dwa rele l la, li di Nadège, m Kabarè wi. Apre sa l di m konsa e nou deplase wi. Tankou se patwouy yo genlè te lage mesye yo ap fè. Wè, sa toujou rive. Wi, paske gen yon polisye ki se pwomosyon misye ki di ke misye son, bon, son polisye konbatan ki konn toujou dan dè operasyon ak li. Donk, malerezman, se konsa misye gaspiye. Bagay yo tris, bagay yo anpil. TT, TT, fò ede m, TT, pou m jwenn kò mari m, TT, fò ede m, fò ede m pou m jwenn kò mari m, TT, mwen m bezwen kò Roberto, Fò m jwenn kò Roberto TT, se pou m jwenn kò Roberto. Enben, Nadège, m panse ke Lapolis Nasyonal Dayiti, yo tande. Si w wè yon pakèt polisye ki gaspiye nan vilaj, yo pa janm rekipere kadav yo. Gen yon pakèt ki gaspiye nan Laboul, yo pa rekipere kadav yo. Gen plizyè ki gaspiye nan Savyen, yo pa rekipere l. M ta vrèman swete ke yo rekipere kadav yo, men m si ke, ou wè m ap di sa onètman, se si bandi yo vle. Bon, mwen menm, nèg sa yo, kòm yo pa zanmi mwen, yo pa vle wè m. Men, si gon bagay ke m te ka mande, m ta di nèg yo, si yo poko boule kadav polisye a, omwen lage l bò wout la, paske n deja imilye l deja, nou fè tout sa pou n fè, lage l bò wout la. Pale pou mwen non TT, menm ke yo te lage l bò wout la, yo ta rele memwa l, menm ke Roberto te gen san santi TT, m ta mare li, m ta mare l non dra, m ta achte yon sèkèy, m ta antere mari m. Timoun mwen yo ta wè TT, timoun mwen yo ta wè. Konbyen timoun nou genyen? Men manmi pral gen 1 an edmi mouri. Konbyen? Men manmi pral gen 1 an edmi, 2 pitit fi m genyen. Men manmi pral gen 1 an edmi mouri la TT, sou 1 an edmi manman m men leta peyi m bay Roberto. Oh. Son lòt nouvèl ou ban m la, m pa t konn si manman w te mouri non. Oh manmi mouri wi TT, manmi pral gen 18 mwa mouri la wi. Manmi pral gen 18 mwa mouri e Roberto mouri kite m tou ansent ankò TT. Oh waw. Ayayay, bon bagay la plis ke tris Nadège, antouka mèsi, na repale men sa wap dekri la onètman ou mete m nan sitiyasyon ke m pa m ka kontinye emisyon an men Son bagay ki trè tris wap eksplike la. Wi, nap gade. Bon, jan m di w lan. Mèsi, mèsi Nadège, anpil kouraj, anpil kouraj epi nap repale. Anpil kouraj, ok. Ebyen ok, se te pale pou mwen pou yo vin lage kò mari m pou mwen. Mèsi, anpil fòs, enèji pozitiv. Mèsi. M pa konprann. Gen moun ki di m TT, yo pa janm fè nouvèl sou Ayiti non. Gen moun ki di m se sa t fè m fè nouvèl. M rete sou ou sèlman paske ou ba nou nouvèl ki pa twò stresan. Alò se jan m bay enfòmasyon souvan moun yo renmen paske m vin rann mwen kont nou tèlman strese anpil. M pa kapab annik lage bagay la boup nan lestoma nou konsa. Sa son, sa son yon gwo ka. Manman l gen 18 mwa mouri. Mari a, yo gen 13 an ansanm, yo gen 2 timoun e l ansent aktyèlman. Misye mouri la. Ou konn sa k pase? Milyen di apse a pete. Men, se nan dènye moman n ye la wi, paske sa k rive? Pou leta ayisyen mezanmi kite sous matla, pou leta ayisyen kite kanaran vin tounen yon zòn de non dwa, m sezi bagay sa wi. Gen zòn kòmsi kote bandi yo vin frape, bon ou pa gen kontwòl zòn sa yo, men mwen menm kanaran son zòn, a mezanmi an rele men m ap pale, tande byen, kanaran son zòn mwen te konnen. Lè m nan RCH 2000, Joniste Saintilus voye m al fè repòtaj sou Kanaran. M ap nan chit repòtaj mwen, m ap di moun yo ke jan m ap gade zòn sa a, si pa gen anyen t fèt nan dizan, kenzan, l ap vin pi mal ke Site Solèy alepòk, ki toujou pa bon. M te di men, jan m ap gade moun yo ap konstwi sou Kanaran, monte nèt prèske sou anlè Jerizalèm, prèske sou Onavil, m di, e atansyon, si pa gen anyen t fèt nan zòn sa, l ap vin youn nan pi gwo bidonvil ki genyen. Tout lè m nan Zenith m ap sinyale sa. Tout lè m ap fè emisyon isi a, lè m kòmanse ti koze an 2019, m ap sinyale ke Kanaran s on zòn pou Leta mete kontwòl sou li. An mesye, pou n kite Kanaran rive nan nivo sa n pa kontwole l? Kòmsi kounya, e se sa m t ap di a wi. Pandan nèg yo ap wè si yo a regle, yo a wè si yo a regle, geri on ti ma, on ti kal nan kansè vilaj la. Epi kounya yo vin ba yon absè sou Kanaran. Kounya sa k pase? Kounya yo vin gen Ariel ki ba yon divèsyon. Kounye e sa t fè m di w, Pòkipe Mòy ki anonse aprè 18 me yo pral anonse manifestasyon. Depi w wè Moïse Jean Charles ta lanse yon manifestasyon se pou konnen se pou l ka kraze mouvman Bwa Kale a. Pèp la kale je nou. Pa gen ankenn manifestasyon pèp la bezwen pou lenstan. Sèl manifestasyon se kont bandi l ye. Pa gen blòf. Zafè blòf la fò n fin ak bagay sa. Kèlkeswa lidè politik ou wè vin pran lari la vin di oh mobilize kont sesi sela manti. Se pou w ka kraze mouvman Bwa Kale a. Pa gen blag nan sa la. Eklatman sosyal la pa twò lwen! Manifestasyon nèg pral lanse la, swa kont pouvwa. Dayè, nou kite momentum yo pase deja. Sèl mouvman k gen la jodi a, se mouvman mache pran bandi. Si yon nèg pa ka pran lari pou di pèp la mache pran bandi, fè silans. Rete nan twou w fè silans. Paske sèl pwoblèm nou gen jodi a la se ensekirite. Depi n rezoud ensekirite tout pwoblèm rezoud. Sèl pwoblèm nou gen jodi a li rele ensekirite. Pèsòn pa epanye. Pa gen ankenn sektè ki epanye. Blòf la gen limit. Se tris sa k ap pase la. Kòmsi mesye, pou n kite kanaran gentan pouri nan men nou pa ka fè anyen? Lè nèg 400 mawozo te kòmanse frape sou papay, m te di menm pawòl la wi. Lè sa a, m potko vrèman gen espas. Mande Edmond Jean Baptiste nan Maten Karayib, konbyen fwa m entèvni pou m ap pou m ap di yo gon menas sou Kwadèboukè. Mande Salomon Sedme nan Mega alepòk, nan son lari a, konbyen fwa m ap entèvni pou m ap pou m ap di ke gon menas ki pandye sou Kwadèboukè. Jiskaske jodi a l pouri nan men nou. Sa di nou aksepte, jan minis tèt pa dwat la di le, nou gon pakèt teritwa pèdi e n dakò sa. Se pa nòmal. Ann pran premye zanmi an liy, n ap di bonswa e byenveni. Alo, bonswa. Non, zanmi ki sou 90 61 an fon ti. Jodi a la, bouch Moïse Jean Charles gen zèb ladann. Kounye a se Moïse Jean Charles k ap di. Ke diskou Moïse Jean Charles yo devan anbasad Kanada, anbasad Lafrans, Etazini. Ki diskou yo ye jodi a la? Se diskou yo pa di l, li pa gen sanksyon sou li, yo pa di l li nan dwòg. Mesye jodi a Moïse k ap gade sa yo, ou wè Moïse se yon nèg k ap kòde, k ap dekòde. Diskou sa yo pa kenbe. E sa fè m di pèp la, nan diskou popilis sa yo, fò n trapide pou n pa pran yon dezyèm nèg bannann ankò ki vin mete nan menm eta. M salye moun Akayè. Jodi a m konnen la, Akayè, bab tap Akayè. M ta pral pran ti beny nan men m, e m ta pral manje ti tablèt nwa m, e m ta pral manje bon jan griyo Akayè. Men jodi a, si w ap gade w wè, batay nèg t ap mennen jodi a la, nèg lidè ki te di, ki te okipe Gran Nò, ki te kote yon nèg kòm yon lidè ki te genyen. Men jodi a kote misye pran pèp Okap la kote l mete l. Li mennen l yon fatra Ariel Henry, li mennen l yon fatra SDP, li mennen l yon fatra PHTK. Se sa pou m moutre w. Sa vle di ou wè yon bagay. Lè Moyiz te di, gen de moun k ap desann nan bis la nan wout wi, gen de moun ki p ap gen senti wi, men moun ki pa gen senti a e Moyiz li ye. E m pa t kwè Moyiz te menm te nan bis la. Moyiz se nan stasyon machin nan li te ye. Men, mwen menm m p ap kite nan bis la. M gen destinasyon m. E destinasyon m se kote pèp la, sa pèp la ap mande a e ladan l m prale. Men jodi a si w ap gade nèg sa yo jodi a la ki ri sou do pèp la nan batay pèp la pandan 13 an pèp la ap batay men jodi a men kote w men si w wè jodi a 18 me ka pral fete a Okap mezanmi si n ap gade pou n wè yon nèg k ap preche inyon desalinyèn men jodi a al gade pou w wè èske se yon dwat e gòch èske se yon dwat se sa pou w ap gade paske fò nèg la gade definisyon goch la kisa goch la vle di goch la lè w defini l se dwat li dwe Paske fò koyeran nan ligne ou dwe ye. Jodi a wap gade kapitalis sa yap kritike a se menm moun sa yo. Sektè bankè yo se avè yo ye. Anpi tout moun sa yo tap kritike yo. Men jodi a si wap gade batay pèp la, di pèp la kenbe fèm. Di moun okap nou mèt jwi kote n ye a. Jwi 1000 goud yo. Jwi 1000 goud yo vann ti kola nou pou peye lekòl la. Men l pap ka rezoud pwoblèm nou pou nou. Pi devan m pral tande nap plenyen. Kòmè jodi a Ariel antre okap. Nou ouvè tapi wouj pou li, m swete de misye pa plenyen. Kòm rete nan Okap avèk Moïse Jean Charles ki fin tout sak pase nan Okap, jèn gason mouri, makèt moun boule, magazen moun boule, kay moun boule, pitit moun disparèt, moun yo dedomaje. Jodi a se Ariel Henry kòm yon voryen ki nan Okap kal fete 18 me avèk Moïse Jean Charles. Jodi a ankò, paske mwen menm, m pap ka rete toutan m ap batay, paske si n al vote mal, lè pral gen yon bon tranzisyon a de tèt yon premye minis yon prezidan. Lè sa pou n chwazi pou n fè chwa moun pou n al vote e fò n fè yon bon chwa pou sa pa itilize yo nan kèp kleren ankò a 1000 goud ankò paske fò n wè nèg ki te nan lari ki te di avoka pèp, ki te di se lidè pèp yo ye, li pote yo mennen nou. Men menm bab, malgre arestasyon, malgre bab, pèsekisyon, y al tire lakay mwen, men m kanpe m fè batay la. Paske chak fwa m gad pèp la, nan batay m t ap mennen an, m ap gade èske diskou m koyeran nan sa m te konn ap di nan lari yo, men fò m kanpe koyeran nan geto kote m sòti a. Paske m sòti nan mas. E m sòti e m toujou abite nan mas. Lè m ap antre lakay mwen, fò moun pa ap gade m agoch, y ap di bon ki pa abolotcho a. Men m rete konsekan, m rete grangou. Paske m te manje bay moun a fèy pou m ka mennen lit la. E sa fè mwen menm jodi a la, m pran responsablite m. M mete pye m atè a pou m vin di pèp ayisyen, kale je nou! Kale je nou pou n pa pran nan dwat e gòch. Aye Moyiz Janchal trayi batay pèp la nan san pèp la, nan militan pitit Desalin ki mouri, ki disparèt, yo boule. Jodi a la, Moyiz ap manje sou san nèg sa yo. Moyiz ap jwi sou san nèg sa yo. Men yon sèl bagay m di w, gon jou l ap jwi, listwa gen pou l jije w. E menm lè m mouri, men fomi ap pot nouvèl ban mwen. E pèp ayisyen ap di monchè Bab te konn pale. Monchè jiska mentnan, pa gen de pozisyon ke m pran pa rapò a sa k pase Okap la. Si w on nèg rete anndan pitit Desalin ou pa ka kesyone sa, e menm flatè e menm sousou yo. Men Bab, nan batay m ap mennen an, m pa ret ak lidè politik. Ou twouve se yon ensilt la? Wi, sa w di m pa gen. Ou twouve se yon ensilt? Yon ensilt. E m desi nan batay m t ap mennen. Pou tout tan m kreye, pou tout tan m pèdi. Jodi a m te gen dwa al fè yon etid avanse. Si m te konn se konsa batay la t ap ye, si te konn trayizon nan mitan nou konsa, jodi a swa m ta fè yon doktora, m ta pral fè yon metriz yon kote. M pa t ap rete avèk Moyiz Janchal m fè yon batay. Men m te kwè misye nan diskou l t ap pwone yo. M te kwè misye nan ideyoloji l. M te kwè misye avèk apatenans kote l genyen an Amerik Latin nan. M te kwè misye te yon boug goch. Men lè m ap gade m te wè se yon goch dwat e gòch. Yon dwat dwat e gòch. Men Bab li ta sanble se ou menm kòm militan k ap swiv ou ki pa t janm konprann Moyiz wi. Bon, mwen m di w yon bagay. Non, avan m kritike, ou wè mwen menm Bab, jou w wè Bab leve kont ou, konnen m pran le tan, m analize, m pran tan pou m kritike, m pran tan. E pou lè ou wè m sòti, pou pa di monchè, yo itilize moun bò kote m wi, ki pou, e se sa misye renmen di. E sa fè, m pran tan m analize, m pran tan m ap dèyè enfòmasyon. Se sa fè jodi a, m pran distans mwen ak misye. Paske, si, pou sa m te konn genyen la, jodi a si m te mouri e madanm mwen e pitit mwen. Kòman batay mwen madanm mwen t ap gade lè l gade l wè Moyiz Janchal ki t ap pran pòz k ap pwone diskou pèp la, lè l gade l wè e manje l ap manje avèk Ariel nan Okap. Madanm mwen t ap mouri wi. Sa klè mesye! Sa revòltan! E m di pèp ayisyen, Bwa kale sa fò l tounen nan mouda Moyiz Janchal tou. Bwa kale sa fò l tounen nan mouda nèg lidè politik krakè sa yo, vòlè sa yo ki met zam nan men nèg geto yo, ki rann y ap ansasine pitit pèp la anndan geto yo. Paske e pa nèg a sapat yo pou n fè bwa kale a. Lè n fin fè bwa kale sou nèg a sapat yo, Nèg lidè politik, ki di lidè politik, nèg sektè prive yo, bwa kale sa fò n met piman e fò n manje yo jan n dwe manje yo. Yon sèl bagay m di pèp la, m p ap abandone batay nou an. Paske jou m pa pale pèp la di m pa tande w, se ou k pou ede nou. Men m moute pèp la, malgre pèsekisyon, y al tire lakay mwen, malgre m pa ka dòmi lakay mwen, m kanpe nan batay la, m sakrifye tèt mwen, m met tèt mwen an lokos pou m fè yon batay pèp. Men jodi a se sa Moyiz bay moun kòm rekonpans se yon batay. Ou di w mennen ankèt anpil fwa avan w sòti nan pitit Desalin. Sa w jwenn nan ankèt la? Non, m al chache enfòmasyon. M al chache enfòmasyon, m chache done, m jwenn done. Anpi tou m di, monchè, si sa pase nan Okap, nan sa yo te konn ap di de misye nan Ariel yo, monchè, se te vre. La, misye jistifye l, se vre. E misye jistifye l nan konferans de près li al bay la. Joutala w konfime minis enteryè te nan men misye sètènman vre? Monchè, ban m di w yon bagay kolòn. Lè y ap pale w de minis enteryè a, m te pran tan wi, m analize l. M di, èske se vre? Èske Moyiz ka pral antre nan bagay avèk Ariel? Men lè w ap gade jodi a la, tout sa yo te konn ap di yo. Men ou wè, sa yo te konn ap di yo te vre. Men yon sèl bagay, Ariel al fè pewòl nan Okap. Paske pa bliye se enteryè k nan Okap la. E pewòl k al fèt wi. Pewòl la al fèt nan Okap. Men manje lajan pewòl la. Pa plenyen pou fatra. Pa plenyen pou kouran nan Okap. Pa plenyen pou lavi chè. Men grenn nan mouda nou nan Okap pou n fout manje sa n fè. Bann visye, bann pla. M pa regrèt. Ou konn sa m pa regrèt? Lè gang sa yo, gang Ariel yo te kidnape m, yo te arete m nan, m te wè pèp la te kanpe pou mwen. E nan tout 10 depatman peyi a, pèp la te di bab se pou yo lage l. Men jodi a la, e pou m respekte mo m, e pou m kanpe lè moun kanpe yo swe pou ou, moun ki chanje chemiz, moun ki swe pou ou, se pou ou chanje chemiz pou yo. Paske m gen moun la rekonesan. Si e pa t sa, se ansasine yo t ap ansasine bab. E te konplo pou ansasine m. Se sa k te rive. Men yo pa kapab, pèp la pi fò. E sa fè m ri, nan la tris pèp la. A, ou konn sa k pase? Yo ka toujou rete. Yo pral gad Kanaran, yo pa ka antre Kanaran. Se sa m ba yo kòm mesaj. Pèp la, kale je l pou l gade lidè blofè yo, dwat e gòch yo, k ap pote diskou popilis yo, ki yo pa menm dwat, yo pa menm konn sa k dwat. Yo pa menm dwat, yo pa menm konn sa k dwat. Yo dwat e gòch. E sa fè m di pèp la, Moyiz Janchal jodi a, nan sa k pase Okap la, misye bokou ladan l. Okap, tout moun konnen, se basyon Moyiz. Tout moun konnen Okap, nan nò a, pitit Desalin trè fò ladan l. Pap jodi a k ap pale a, bagay sa revòlte m nan batay mwen, kote m sòti pou m met platfòm nan kanpe, kote m sòti pou m met pati a kanpe, sanm koule, M pran prizon, menas, madanm mwen tout kote. Nou pa ka dòmi yon kote. Men jodi a la, Moïse vann batay pèp la. Misye vann batay pèp la avèk Ariel, gang phtk yo, gang SDP yo. Aprè batay pèp la, aprè moun ki fin disparèt, gang sa yo fin asasine, jodi a se sou menm san pèp la, Moïse pral pran kòb nan Okap pou l al fete 18 me. Ou pa kapab pale, pa gon moun ki ka pale, m pa ret ak nèg. Politik pa gen santiman, pa gen patizan. M kanpe dèyè w nan diskou w, m kanpe dèyè w nan ideyoloji w. Si m anndan yon pati, w ap kraze yon pati pou m pa ta ka kanpe devan w. Kòman sa se fè? Kote w ap mennen m? Aprè tout tan w batay, men kote w vann yon batay. Men, moun Okap, nou gen pou n peye sa chè. E n ap peye l. N ap peye l m di w. Nou mèt vann grenn kola yo jodi 18 novanm nan. Paske l p ap ka peye lekòl nou pou pitit nou 18 me a. Li p ap ka, sa n pral pran la, li p ap ka pran reskonsablite nou. Vann grenn kola yo, Ariel Henry al ban nou moun, al ban nou 1000 goud la pou n al di viv nan èpòt la. Men nou sonje 18 novanm. Moïse Jean Charles te moute drapo nwa e wouj avètyè. Li te bay diskou. Li te di jamè Jovenel pa ka vin pwononse diskou nan Okap. Men jodi a la, pa gen drapo nwa e wouj non kote nan Okap. Moïse ap byen jwi. Li nan pouvwa l. L ap manje sou san pèp la, sou san militan pitit Desalin yo koule yo. Men yon sèl bagay, istwa gen pou l kondane w, lanati ap swiv ou. Nan to, menm lè m mouri, men gen yon jou, m ap tande listwa de ou. Paske fò n manyen sispann itilize pèp la pou n renye sou do l. Yon sèl bagay m di, moun Okap, nou mèt fè tout sa, manje 1000 goud yo, men gen yon jou n ap peye l. Paske m wè Okap, e pa pwòp li pwòp. M wè e fatra. M ta swete Ariel Henry tou leve fatra sa yo. Jou n pale nan radyo, pou n ap vin pale de pwoblèm Okap, bab ap sal nou, bann visye, bann grangou, bann bavant. Yon sèl bagay m di w Moïse Jean Charles, ou fini, sa pèp la pare pou ou, m pa kwè w ap kapote l. Ou ka toujou rete kote w ye a, w a senatè nan Nò, w a majistra nan Nò, w a depite, w a kazèk. Men, nan rès 9 depatman peyi a, ou mèt konnen ou pa ka anyen ankò la. Alò, apre desizyon sa a, Moïse ta pran pou l ta kite Ariel vin nan Nò, ou menm ki te nan pati a, ou vle lage sa? Monchè, ou konn sa k pase? Se sa k pral fè w moun, se sa k pral fè w koyeran. Ou konn sa k pase? Se sa k pral fè w koyeran, se sa k pral fè w moun. Paske bab jodi a, nan pozisyon pati sa, bab pa ka rete kanpe ladan l. Paske se sa k fè w moun, pou moun wè w konsekan, w onèt. Men direksyon pati sa, misye pran avè l la, misye antere pati a. Misye antere pati a, yon moun gen pou ke se moun ou ye. Moïse Jean Charles la, misye fini ak pati pitit Desalin, se te byen prive l, te byen manman l, jodi a l vann li a phtk, l vann li avèk Ariel Henry. Gen anpil pawòl anpil ki fè konnen ke Moïse ta gen omwen 32 milyon goud nan men l pou sa ki al fèt Okap la. Menm lè m pa konn chif la, men misye gon kòb nan men l. M pa pral pale de chif la non, menm lè m pa konnen misye gon kòb nan men l. Mesye! Bab ou wè la, e nèg ki konn nan chanm Moïse wi. Moïse te di m Bab, jou m trayi batay pèp sa, pèp la, l ap kondane m wi. Bon konfime Moïse se trayi trayi batay. Misye trayi batay pèp la. Misye trayi batay pèp la. Lè misye te konn ap di l ap goumen kont phtk, se te manti, se te yon blofè. Pa t gen kenn batay misye t ap mennen kont phtk. Se bagay vant li, li t ap fout regle. Yon sèl bagay m di pèp la, kale je nou pou n pa pran nan diskou popilis ankò. Yo pa redi nou erè avèk nou dezyèm nèg bannann ankò. Paske kote n prale la, nou p ap al vote mal ankò pou n pa jwenn bab nan lari a. M sakrifye tan m, pitit mwen, madanm mwen, rete grangou, rete soufri, pran prizon, pran bal. Jodi a se sa Moïse bay moun anndan yon pati. Alò ki zak li poze ki fè ke w di l trayi batay pèp la? M pa bezwen menm di w gentan wè yo. Ou pa swiv, gade, al swiv tandans pèp la, swiv rezo sosyo, swiv pèp la k nan lari a. Pèp ki te konn a Moïse, ki te kwè se Moïse ki ka retire yo nan sitiyasyon kote yo a. Al swiv tandans yo. Tande pèp la k nan lari k ap pale. E menm moun sa yo te konn dèyè Moïse, ki te di e sèl Moïse ki gen yon baton nan men l ki ka retire kote. Men jodi a yo wè baton sa, se t yon fo baton. E se t yon fo Moïse, se t yon fo pwofèt. Majistra Petyonvil la, Kesner Normil. Poukisa? Pou koripsyon k ap peze sou do l, pasasyon ilegal kestyon mache, e answit lòt dosye louch ke non misye ta site. Tande byen la sosyete. Sa vle di ke jij Morin te sipoze tande majistra Petyonvil la ayè. E yo atake machin jij la a Petyonvil. Route de Frères. Tou prè Jòj Makèt. Gade byen pou wè nan imaj ki sou ekran. Banm poz imaj sa pou wè. E sa t fè m di w jij Morin son nèg yo touye. Men se potko jou misye Bondye ba l lavi. Paske bon, m pa kwè sa ap deranje. Paske fò nou di peyi a verite. Remake gen moun ki di jij Morin pat nan machin nan. Se paske fanmi Morin tèlman ap ba l presyon pou l kite peyi an, misye oblije ap kache enfòmasyon an. Men mwen menm m ale, moun ki konekte ak jij Morin, misye te efektivman nan machin nan. Dayè, lè m fè, lè m tande bagay la, m fè kontak o nivo lapolis Vivi Mitchell, se yo menm ki pwoteje jij lan. Ki te anpeche misye sòti, k ap eve, k ap gade lari an kòman sa ye, jiskaske pou yo akonpanye jij lan pou wè si l ta rantre lakay li. Sa di jij la te bèl e byen prezan nan machin nan. Se tèlman l sou presyon, l sou chòk pou l te amòti bagay lan, misye di, m gen enpresyon li di kèk zanmi li pa t nan machin nan, men li te la. S on verite. Sa di lide se pa t bay jij Morin lavi. Gade pou wè sa k pase. Ou wè, ou wè, ou wè katouch sa a? S on katouch ki sòti, bon m retounen imaj sa pou wè. S on katouch ki sòti la a nan pòt la. Ou wè, katouch la pèse pòt lan. Katouch la rive anndan. Ayayay. Ou wè? Katouch la pèse. Li rive anndan. E, gade kote katouch la ateri. Nan bwat agan machin nan. Men kòman katouch la pèse bwat agan. Notre Haïti chérie. Pandan n ap pale la a, dayè Leta ayisyen deja pwouve yo pa vle yon nèg tankou jij Morin nan peyi a. Bon, Aaron Daniel, ou pa t bay anyen, sinon w t ap gentan konn sa k pase pou machin nan, blofè. Tande byen. Tande byen wi la sosyete. Se yon nèg yo egzekite, men Bondye potko vle l ale. Bondye retounen l ak lavi. Pandan n ap pale la a, Puiske leta ayisyen pa vle jij Morin, fanmi misye ap ba l anpil presyon pou l demisyone kòm jij. Misye se yon konbatan, misye kwè ke l ka itil la repiblik. E m te deja mande peyi a, an nou pwoteje jij Morin. An n pwoteje l paske nou pa gen twòp moun ki rete. Kounye a, èske nou ka pèdi jij Morin nan peyi a? Paske Bondye ba l lavi la, li pa, li pa, li pa atenn. Men fanmi l ap egzije l pou l bay vag. Misye twouve l nan yon sitiyasyon konplike. Men, lè jij Morin, gen moun ki di, men poukisa l pa kite peyi a? Men, atansyon! Èske nou dakò nou dwe livre peyi a sèlman bay vagabon, kriminèl, enkonpetan, blofè, asasen, a l'instar d'Ariel Henry? Se sa nou vle? Pa gen pwoblèm. Bagay yo anpil. Bagay yo pa piti. Donk se Bondye ki retounen jij Morin a la vi. Men a mon avi il a été tué, abattu, exécuté par ces criminels armés. Notre Haïti chérie. Ann kite sa, ann ale la, n ap konprann sa k peyi a. Nou pran kou wi la, nou pran kou ankò. Nou pran gwo kou. E pa ti kou wòwòt. Vin gade avè m zanmi sa ki sou ekran an. E Ba yo anpil. Ban m al montre nou ki kòman e bandi alèz nan peyi.